An, lè m tande ke ou avèk nèg la, kounya avè misye w ye, yon vye kaka kleren sa. Ki misye sa, m pa avè l non. Kòman w pa avè l? Sa w fè kote l la ye? Non, m wè ap kriye la, m pase, m mande ki sa l genyen. Kounya vye kaka kleren sa w ye kounya la menm? M pa avè l, mande l pou wè non. Mande l pou wè? Non, m pa avè l. Lòt jou m sot lakay la men m tande m ap pale a manman m rete e move l ap move sou mwen kounya la. Ba ou fou non menn, ba ou fou non menn. Sa l. Shit. M pa anvi al lakay menm la non. Pa gen anyen m fè anndan la menm. Bon grangou la. Shit. Shit. Demwazèl sa pa mal non men. Shit. Bèl ti sexy. Byen anfòm. Wow. Shit man. Manzè atiran wi. Shit. Gèt man. Shit man, fòm kanmenm wi. Wow. Kèt, ki kote kèt? Li pa vle di m menn. E m tande nan Maysad l al rete menn. Pa gen kontak li, m ap pale avè l lontan sa menn. Gade yon lòt ti figi ankò. Pow! Hello moto. Kiyès k ap rele m la? Like. Ti sa menn pa janm pa anmède telefòn mwen non menn. Yo! Sa k genyen menm? M poze men. Kisa? Ou tande yon moun mouri nan zòn nan menm. Kiyès li ye menm? Yon piti k rele Sondji menn. Yon piti? Ou pa konnen l menm? M konn misye menn, men m pa tèlman konn non. Kòman l rele menm? Sondji mwen di w l rele menn. Sondji? Wi baz ou rekonèt li? Misye wi menn. Bon ou pa konn nèg la menn. Konnen depi yon bagay tonbe m ap di w menn. Yo, sèl Sondji m konnen k rete sou katye a menn, men m pa tèlman konn kay misye non menn. Se li menn, se li, se li. Misye, kòm ou nan lari a, kòm ou nan lari a, kòman l fè mouri menm? Tande se koz yon fanm menn, misye renmen fanm nan anpil. Kisa? Fanm nan imilye misye. Enbyen misye wi menn. Depi w wè se pou yon fanm, shit menn. Yo! Yo m konn tout fason misye mouri an wi menn. Yo, si se pou yon ti dam wi menn, se pou yon ti dam, m pa konn ti dam nan menn. Se mwen menm ki konn ap bay misye konsèy menn pou l al koze avèk ti dam nan wi menn. Kounya misye touye tèt li menn. Shit menn, gad sa lanmou ka fè menn. Ah misye se bagay timoun lap fè monchè menn. Yo, yo m konnen menn ou renmen pale anpil menn. Piga se manti wap fè non menn. Menn konnen m sou ranse menn. Sa e bon lò ap di w la. Shit menn, ok menn, na gentan pale menn. Shit menn. Sondji k mouri an wi menn. Shit! Si men, gad yon piti mesye. Mwen konn ap bay piti a konsèy, si m konnen m pa bay piti a konsèy pou l al koze non men. Kyèt men, misye gentan damou fanm nan jiskaske. Shit men, tout sa men se fanm nan ki fè sa men. Kòm m pa konnen, wè si m te konn fanm sa baz, m ta pral moutre l yon bagay men. On nèg renmen w, on nèg renmen w. Poukisa w fè l pase mizè, imilye l konsa menm? Shit man, kounya gad kòman sa. Kounya pou yon fanm menm kounya w vin touye tèt ou menm. Sa ki sa k yon lanmou menm? Sa ap fè bagay timoun monchè. Sa domine la menm. Shit man. M konplis wi men, m pat dwe bay misye pawòl pou l al koze non. Gad lavi, gad lavi, gad lavi. Misye ap regle afè lanmou timoun men. Misye pa gon mantalite granmoun menm non men. Pou yon fanm ou touye tèt ou men. E nèg la jèn toujou. Shit. Shit, shit, shit. Pa t panse sa non men. Shit, konsa lanmou fasil men. Lotrejou m jwenn a piti a men. Lotrejou m ap pale a piti a. Oh. Nedji Love, man. Sa gen menm? Ou konnen baz la m toujou. Tann dat m pa wè w menn. Ou konnen baz nèg la, nèg atè a. Kote w ye menn? Ou konnen baz nèg la pa fè nèg poze. M ka fè ti chita? Chita non menn, malgre m gen yon pil pwoblèm menn, alèz kò w menn. Monchè, pwoblèm yo tout kote menn. E pa bèg nan do menn, sa w pote la menn? Ah, men pa gen ladan l baz. Genlè rad ki ladan l sèlman menn. Èske te poze valiz la? Rad sèlman ki ladan l patnè. Monchè, m toujou byen baz. M gen anpil pwoblèm la patnè. Yo, m gen anpil pwoblèm wi baz. Ki pwoblèm li ye la menm? Monchè, m di byen baz, kòm se patnè pa m ou ye, m pa ka pa di w sa menm, paske se big mwen ye, afè pa m depi lontan, wè sa m vle di w la. M pa ba w manti baz, m nan gwo pwoblèm baz la, avèk madanm mwen, gwo chire pit la. Kounya la, sa k gen menm, sa k gen ou nan yon pwoblèm epi tou m wè valiz nan do w, ou pa chèche yon jan pou konsole sa menm. Gwo pwoblèm baz. Pou m di w byen baz, madanm mwen mete m deyò. Mete w deyò? Bouk gason wi menn. Manzè mete m deyò menn. Se lontan t gen bagay kite kay pou fanmi menn. Sa misye ap fè la menn? Mwen menm m pa yon nèg ki renmen mache avè valiz, baz sa yo, bon m oblije mete ti valiz. Kounya kote w pral ateri la menn? Monchè baz mwen, menm mwen m ap mache m pa ka di w kote m prale. Tou senpleman m konnen se patnè pa m ou ye, kanmenm kanmenm m konnen ou ka jere yon fason. Gade kòman ou ka fè pou ban m yon ti kote menm m ka fè yon ti dòmi. Yo, yo bro, wè aktyèlman la, m tèlman gen pwoblèm la menn. M sot resevwa yon apèl la menn, yon piti, yon zanmi m ye menn. So, piti sa menn te renmen yon fanm menn. Men avan l te, avan l renmen fanm nan menn, li te zanmi m menn. Li te vin kote m pou m ba l ti konsèy. Ou konnen mwen m s on player bagay sa yo. Gen kèk pawòl. E l vin kote m pou m ba l ti konsèy pou l al koze fanm nan menn. E lè misye vin arive al koze fanm nan menn, tande fanm nan voye l anlè menn. Dezyèm fwa li jwenn fanm nan, fanm nan di l pa pale avè l ankò menn. Gè misye te renmen fanm sa anpil. Misye vin ap domine, li pa janm wè fanm nan ankò. Misye vin damou. Yes men. Misye gon lanmou men. Se pa nenpòt ti lanmou non baz men. Li jis, li vin arive m tande l touye tèt li men. Se nouvèl sa m tande. Touye tèt li tou? Yeah men. Misye touye tèt li akoz fanm nan ap imilye l men. Waw. Ebyen, fason ke w ap pale a men, misye pa touye men, paske. Ah, monchè men, e afè ti bagay misye ap regle men. Poutèt yon fanm men misye touye tèt li men. Sa k pi rèd la m tande menm wè yo pa misye men. E nouvèl yo pran men. E m pa konn kay misye men. E nan lari a m konn kwaze a misye men m pa konn kay li. Bagay yo anpil maestro. Kounya men sa w ap fè men. M gen pwoblèm men. Pwoblèm nan tout kote maestro. Pase m gentan pale avèk ou deja paske se sèl ou menm ki patnè pa m. Ou zanmi m depi lontan, e m konnen kanmenm kanmenm, w ap ka fon jan mwen pou w ka. So, baz, m te ka pran w men, men, ou konnen manman m fòkè. Manman m baz, ou konnen l gen 2 kay, youn nan bouk la, youn andeyò. Se la m plis distrè m men. Aprè m pa janm pase ret anndan an non men. Men m pa vle manman m vin la li wè gen moun la. M konprann. Mwen m di maestro, m tèlman nan pwoblèm menn. Si m pa kouri kite kay la baz, ou pa konnen manzè te ka menm touye m menm. Ah wi, sa son vye lanmou monchè. Ay lanmou timoun w ap regle la wi. Ay bagay lanmou timoun men. Ou pa ka gwo granmoun men w ap jere lanmou timoun men. E ke se pa mwen menm, mwen sa m vle di w lan. Se pa mwen menm. Gen de pafwa tou, fò nou konn ki fanm n ap pran men. Tande, gen de pafwa tou konn anvi viv avèk moun nan tou e ke moun nan vle pa chwazi viv ansanm avè w e ke ou pa ka fè anyen nan sa, ou sa vle di w. Sa pa ye wi. Byen men m pa gen pwoblèm men kòm m deja m ap tou ba w prensip la men m gon ti sè m men li konn vin wè m la men m ap oblije men lè l ap vin la pou pa la baz mwen. Paske devan sè m sa m pa nan kòkòda a zanmi menm non, malgre li santi pou l move sou mwen, derespekte m. Men depi w wè l ap vin nan kay la, w fè yon fason oswa w al fè yon ti tan deyò, w konprann mwen? Yes. So, ban m di w, èke w konnen mwen menm, se jis pou ka jere m pou ti dòmi an senpleman. Tou senpleman ti dòmi an m bezwen. M pa bezwen anyen ankò. Sa vle di dòmi an lari a p ap bon mwen. Men pa gen pwoblèm, degaje w, pòt sa fèmen la men. Ou mèt pase dèyè a nan lòt pòt la epi tou mete valiz ou la men. Pa gen pwoblèm maestro. Men pa gen cho non men. Mete m pase dèyè a. Men ok men. Men ok, pa gen pwoblèm. Mèt pase la, wi. Mèt pase la, yes. W ap wè pòt akote a, men ou mèt ouvè met valiz ou la, men. Pa gen pwoblèm, men. Pwoblèm sou pwoblèm. De nèg sa yo se bagay lanmou timoun y ap jere nèt wi. Gad gwosè jèn gason misye, misye kite madanm li ap mennen deyò. Nèg sa yo menm, yo pa gason menm non men. Ala men si manman m tande ke m pran nèg sa m mete avè m la, manman ap tèlman pale anpil. E l pral gen pwoblèm avè m. Lè Darou vin la m konnen nèg sa yo e jèn jan yo ye. E la m pral koupe, m pral koupe sitiran sa. Shit man! Bon m antre al jwenn nèg la non. M pa kite l non. Gad sa Sondji fè m men. Gad sa Sondji fè m. Poukisa la men? Poukisa nèg la touye tèt li la pou sa men? Fè m mal men, fè m mal. Nèg la di m pou m vin koze fi a pou li, m di misye m ap fè sa pou li men, li touye tèt li pou sa. M pa t menm gentan kontra demwazèl la menm non. Sondji ou fè m mal men ou fè m mal. Se pa bwè m oblije ap bwè men pou m chase strès sa men. Waw. Sondji ou fè m mal. Kounye a vire tounen m oblije avè yon boutèy m ap bwè pou m voye pwoblèm ale. M ap debarase boutèy la, m ap barase tèt mwen. Bonswa demwazèl. Kisa w genyen menm? Gen pwoblèm menn, gen pwoblèm kout kòm menn. Sa w genyen? On frè m genyen menn. Misye ap koze on demwazèl men li te zanmi l. Lè demwazèl la fini, li pa dakò renmen a misye poutèt paske yo zanmi, misye touye tèt li menn. Oh, ki frè sa? Kijan l rele? Pa bwè monchè, pa bwè. Di m non, kijan l rele? M oblije bwè menn pou m chase estrès sa yo. Ah, yo bwè poutèt sa monchè, oh. M pa ka sipòte non men. Di m non, kijan l rele? Sondji frè m. Sondji w di la wi? Se misye. Misye touye tèt li. Sondji w di la wi? M pa kwè. M pa kapab renmen. Ki Sondji? Ki Sondji? Di m ki Sondji? Frè m, ti frè m men misye poutèt yon fanm m pa konn nan ki afè lanmou timoun misye ap jere non men. Ey Dayou, Dayou, An, lè m tande, lè m tande ke ou avèk nèg la, kounya avè misye w ye, vye kaka kleren sa yo. Ki misye sa a? M pa avè l non. Kòman w pa avè l? Sa w fè kote l la la? Non, mwen pa avè l. M pase, m mande ki sa l genyen. Kounya vye kaka kleren sa w ye kounya la menm? M pa avè l. Ou mande l pou wè non. Mande l pou wè? Non, m pa avè l. Lòt jou m sot lakay la menm, m tande m ap pale a manman m, rete, e move l ap move sou mwen. Kounya kaka kleren la. M ba w fou non menn, m ba w fou non menn. Sa l genyen? M pa konn sa l genyen, m pa konn sa l genyen, mande l. Misye al touye tèt li menn. Yo m pa ka pran kè m esplike w bagay sa non menn. Sa w genyen menn? Avè Darou ye menn. O ka Darou a menn. Menm mwen menm m pa konn si se la kote Miami ye non menn. Yo, pale, pale, sa misye genyen menn? On frè m gen k rele Sondji menn kay touye tèt li pou on ledi menn. Pa la. Kisa menn? Sondji. Son, sa misye ye pou ou menn? E ti frè m misye ye men. Gade bagay la ap fè m mal men. M pa ka pa bwè men. Sondji, ou rekonèt Sondji a wi? M pa konnen l non. M pa t konn bwè oparavan men m pa ka pa bwè jan. Se bon, se bon, se bon piti men. Frè l ou ye men. Yo, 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 pa bwè mouche men. Yo, Sondji sa men, se bon zanmi m men. E vre? Wi. M pa ka pa bwè jan. Yo, yo m pran nouvèl la tou wi men. E frè l ou ye men. M sezi wi, m sezi. M pran nouvèl la tou men m panse e youn nan nèg ou yo wi men. Konbyen nèg ou konnen m genyen? Sa m konnen, lè m ap pale avè w ya move w move sou mwen. Ou pa janm pase lakay la ankò men. Yo, sa w genyen men? Yo, m pran nouvèl la men, m konnen lavi e konsa men. Yo, m tande men se pou yon fanm misye touye tèt li men. Bon lè di men, misye di m pa la fi a pou li men, m pa t menm gentan wè l non men. Yon piti men, e m plis konplis men. Paske lè epòk lè misye ap koze a fanm nan min kote m li vin pou m bal pawòl. Ou konplis men ou di yon gwo bagay la ou konplis men ou nan touye a tou. Non men bon m di w men bon m di w. Lè misye ap koze fanm nan min e kote m li vini min. Se zanmi m li ye m konprann tout bagay min. An kote li vini? Yeah min. Yo min, ou pa ka konsa min. Yo m konprann tout bagay min. Yo ou pa bezwen bwè pou sa min. Ou pa bezwen bwè min. Ti mesye boutèy la nan menm kòman n ap konsole m. Yo, gad tout kleren nèg la, a monchè min. Epi ou, mi ou, ou pa bezwen bagay, yo ann ale min. Kote w rete min? Yo pran, yo ann ale min. Gad misye min. A monchè, m konprann tout bagay min. Video sa moutre w kòman sa lanmou ka fè. Sondji arive touye tèt li koz Dayou tap maltrete l Dayou pa pat vle reponn li. So, si w ta wè frè Sondji a la, frè Sondji a preske pa ka kenbe kò l, koz misye touye tèt li akoz Dayou. Waw, gad on lanmou timoun. Sak pi rèd la, Osky konplis nan lanmò Sondji, men li pa janm ka dekouvri se a Dayou li tap koze. Waw, plis ankò se Osky ki tap bay Sondji pawòl pou l al koze ak Dayou. Li pa janm konn si se ak pwòp sè l li tap koze. Mezanmi pa bliye abòne, like, kòmante.